Non pa m se Frandy François, 3 F. Jounen jodi a, m panse m t ap engra anpil si m ta kite jou sa a pase pou m pa di onorab depite senatè megasta ayisyen an Garcia Delva bòn fèt! Bòn fèt paske ou se youn nan moun ki rann Frandy François sa l ye jounen jodi an la a. Garcia Delva se youn nan atis ki bay tout jèn atis opòtinite pou yo devlope talan yo nan gwoup Mass Konpa. Se youn nan atis nan tout 10 depateman kote l pase li bay jèn atis yo opòtinite pou yo vann talan yo nan djaz ke l ap dirije avèk Wadner Joseph lan. E m panse se pa lè l mouri pou n di l te bon. Alò san regrè, onorab senatè depite megasta ayisyen an, m ap di w bòn fèt. Mezanmi, si n dakò Gracia Delva se Michael Jackson ayisyen an, fè m wè tout moun se pla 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 pla. Alò mezanmi, di yo se Frandy François, lòm 3 F, epi kòm yo di Frandy François ap kopye Gracia Delva. Ebyen m pa ka kopye yon nèg ki pa bon non. Si w pa bon m pa ka kopye w. Fòk yon bagay ki bon pou m kopye w. Èske m ka wè nèg la vòlè m vòlè l? Men non! Gracia Delva se pi gwo chantè ayisyen ki genyen an. Mwen menm Frandy François m ap swiv modèl li. Alò si nou renmen Gracia Delva, nou renmen Frandy François, nou soti nan Nòdwès, rele anmwey! Yes, mwen bon revolisyon kote nou, bat bravo pou atis la, bat bravo. Lakay se lakay, lakay se lakay. Mesye, bat yon gwo bravo pou atis la souple, misye nèg Nòdwès nòmal. Poze poze. Èske djaz la byen jwe? Si l ap byen jwe ba nou ti bravo. Ba nou ti bravo san ipokrizi. Sou latè!